Zanmi entènot, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou ke Radio WBGTP Pawòl 9 kapab antre lakay ou. Non pa n se Kenny. Nou salye di swa espesyal, donk PDG Oswald Matin. Avèk madanm PDG a, nou kapab di ki plizoumwen montre kòman yo enkyè de eta sante nou. Jodi a, nou vin fè yon ti pale avè w paske nou sou kabann lopital. Nou vin pale w de eta sante nou paske nou fè aksidan yè swa ki se 15 mas 2025 lan. Si w ap gade pye m la, w ap wè ke pye a pratikman la, kameraman nou bese byen. Pye a vire la, w konprann? W ap wè ke chak, ann fè yon kalkil, sa fè direksyon sa. Pye a fè direksyon sa. E se yon pye lòkòlòkò. Si m t ap kapab, m te ka di, m ka vire m fè l fè la, fè l fè akote nèt. Donk, se sitiyasyon sa ke n ap fè fas. Nou kapab di, medam, mesye, kote ke bèf yo lage, paske gon kesyon de elvaj lib ke nou toujou ap denonse atravè medya ke nou travay pou yo, pou n ap denonse elvaj lib k ap taye banda. Ebyen, medam, mesye, nou sanse soufri de sèt sitiyasyon difisil ki ariv den kou, kote ke n te sou veyikil, nan lide pou ke n te kapab onore pwomès ke n gen avèk kliyan nou ki te travay nan KMS, KMS ki se Kenny Multi Service, ki ta pral gen fèt, nou ta dwe bay badj li ke l te fè jodi dimanch la vè 8 è. Nou menm nou te gen pwoblèm enpresyon, blabla, ou konnen kouran, blablabla. Te gen pwoblèm enpresyon, nou te voye fè enprime badj sa yo o Kap Ayisyen, swa yon 72 badj. Gen yon zanmi ki travay, ki gen multi sèvis tou, ki travay nan Fò Libète, te tonbe sou aktivite m nan, te pran l nan men PDG Gary pou ke l te kapab plizoumwen pran badj yo pou nou, e nou menm nou t ap sot sou Wanament pou n al pran l, t ap pi fasil pou nou, olye ke w te pran machin pou ale o Kap Ayisyen, retou a t ap pral koute anviwon yon 3000 goud, egzanp. Donk se pa sa k te pwoblèm nan tou, men se paske konsa nou konn sèvi avèk lòt, mwen opòten ke m gen yon travay m al resevwa, m pran 4, 5, 6 travay moun m pote vini konsa n sèvi. Medam, mesye, fò m di w ke nan nou nan nan sa ki gen a wè avèk multi-service la, nou antann nou trè trè byen. Donk se nan optik sa, medam, mesye, nou te oblije plizoumwen al pran wout la pou n al chache badj la, paske moun nan te ban n randevou 9 è, li di 9 è nou dwe vin pran l paske li p ap la. Mwen menm tou ki konnen ke m ap pral remèt badj yo jodi dimanch a 9 è, nan samdi ki 15 a 9 è, m pran lari pou m ale sou motosiklèt kòs ke m gen la ki aktyèlman kraze deja de la m ka di. E paske apa de bèf la gon machin ki gentan monte sou li tou. Paske nou entèlijan, nou pran kote DG Roswell atè paske n pa ti granmoun. Granmoun madam Roswell tou ki plizoumwen monchè montre ke moun sa se moun yo ye. E j'ai toujours l'occasion de côtoyer de bonnes personnes. Sa se sa ke m gen kòm potansyalite. J'ai eu la chance de côtoyer très souvent de bonnes personnes. E paske nou se moun ki renmen moun ki gen jenewozite a abite lakay nou. Medam, mesye, pandan n ap peze gaz pou ke n kapab ale, paske nou pa vle 9 è la te bare nou, pakè te bare nou deja, pou l pa te twò wo nan sou nou. Den kou, gon bèf ki travèse. Entèlijamman, m konnen ke m te konnen pandan bèf la travèse, m fè fren, bèf la deja dekoupe lari an, m te gon machin dèyè do m. M konn machin nan tou pre m, m tou lanse. Nan lanse pye m vire, sa w tande la, zo ki nan cheviy mwen, gen 2 zo ki kase la, nou pral fè operasyon e demen si Dye ve. Fò m di w byen doulè a pa piti. Men, de ki lagè de doulè? Paske nou la, nou se chè, nou se zo, ap gen soufrans kanmenm. Nou salye PDG ankò pou lanmou, apresyasyon l, atachman l. Paske non sèlman l kraze la, nou gen yon dan la ki kase deja, poko, bout la poko fin soti ki kase, nou gen lòt ki frape devan la. Menm pou n manje li pa t difisil, bouch nou frape. Nan pla men la, nou pran ti sirèt la. Lan kò la, nou pran lòt ti fritay la ankò. Yon ti salami la nou pran la, nan jenou sa nou pran lòt bagay la ankò, nou fon frape la. Santi l yon ti jan koyas. Kòm di DG a. E, kòm DG a konn di bagay la, Kenny. E pa koyas non. Donk DG a pase tout estrateji avè madanm ni kite mesaj pou yo di m ki aktivite ki dwe fèt, ki chaj yo dwe pran nan kad aksidan sa. Donk petèt ke gen plis enfòmasyon ke n ka ba w ofiraemezi. Paske lè moun yo kòmsi montre w se bon moun yo ye, yo demontre w vle fè sa ki byen, Se mal li te fè m, m te ka tou pran rezon lè tou. M di, men li fè m mal, li tiye m, li manje pitit mwen, li manje manman m, li manje papa m. Men lè w fè byen, fò nou gen kwomozòm pou n di ke moun yo fè nou du bien. Donk sa trè trè enpòtan. Medam, mesye, nou rive nan OCMC, nou salye tout ekip OCMC a, ki yo menm montre ke yo se moun, yo konprann moun. W ap wè ke yo mete nou nan yon chanm lan kote espas sa a, pou antre ladan, aman, pou ta antre la, li pa twò fasil. Bon ti sewòm nou la lit lit. La, donk medikaman yo, doulè yo vrèman atwòs. Men sa n'empêche ke nou souri lè pou nou souri. Nou souri lè pou nou souri, lè pou doulè tou nou di, humm. Men gason, mwen m toujou di mwen son sòlda. W ap wè ke m te gen 2 udmo ki felisite yè swa taktik mwen. Ki di se moun ki te nan lari, paske lè moto a frape nan bèf la, m santi machin nan twò pre m. Moto a frape m tou lanse, vòltije lòt bò, men tonbe sou de menm pye m vire. Pandan m fin vòltije, epi moto a menm, machin nan tou gentan frape yon pati nan devan moto a ankò. Mwen m gentan woule alò fò m di nou byen enplikasyon udmo pa ladann, e pa yo, e de udmo ki te la nan bagay la, e pa yo ki fè aksidan, e pa yo ki udmo oubyen ki inite menm? Mwen kwè se udmo. Alò e pa yo, yo pa konnen de aksidan, e pa yo, pa gen anyen, yo pa enplike ni de prè ni de lwen ladann. Aprè mesye a pral reflechi, yo gade m fin vòltije devan, m tou fè lawoulèt la, tou vire m vire, m pran kanal mwen machin nan pase. Gras a Dye nou an vi. Nou di Bondye mèsi pour son amour, pour sa grâce, parce qu'il est le souverain architecte de l'univers. Li fè prèv ke li te mon gardien, mon protecteur. E li menm ki t ap bay vi m nan mwen sekirite. Mèsi a tout moun, tout zanmi, tout fanmi. Mèsi a lopital OCMC jan m di la, ki mete nou nan yon espas trè rezève, epi tou ki montre ke yo konprann sa k rive nou an. Nou pral sibi operasyon paske yo di m ke yo pral mete fè a ladan li. WBGTP, medam, mesye, ke n konnen ke mwen ap frape avè l la, ki paske j'aime la personne que monsieur Martin ye. Trè strikt. Sa pa bon Kenny, bla bla bla, sa pa bon, aprè di w zanmi m, men sa m te renmen sa, men sa. Trè strikt, mwen renmen moun konsa. Moun ki pa ipokrit, moun k ap di w verite a. Donk de se fè m vle di nou pandan m ap pral fè ti tan nan kwen pou kèlke mwa, je sais pas. Èske w ap renmen pou ke n kapab pote ribrik pou ou pandan m nan kwen an? W ap kòmante, w ap di m. Èske se jounal ou vle m fè pou ou? Èske se emisyon a karaktè edikatif? Tankou pa egzanp m te ka di w, moun yo toujou di, envite m. Alò tanpri souple pa nan zòn non. E envite m nan sa w ap di a tande. Mwen ta di moun yo se pa envite yo di. Se dezenvite. M t ap di moun yo tou, lè w di m apresye entèl, lè w pa apresye moun, ou pa di m dezapresye, w ap di m depresye. M depresye tèl moun. Ou konprann? M t ap toujou di w sa yo la toujou. Gen anpil lòt bagay toujou m ka chèche pou ke n kapab pale anpil koze wi. Ke nou ap di, pa vre? Moun nan di w egoyis. Gade egoyis la. Men le mot c'est égoïste. Nou konprann? Nou gen yon pakèt lòt bagay ke n ka chèche egzanp. Pou ke n kapab pote pou ou yon detay an plis. Ou menm tou kapab nouri m nan kòmantè pou di m men sa w konn an plis tou. Men sa n pa di, men sa n di kounye a. Konprann donk sa. Radio WBGTP Power 9, medam, mesye, ap pote pou ou des informations. Pou ke nou kapab plizoumwen rete bò kote w. Men pou sa fèt, nous avons largement besoin de votre parfaite collaboration afin de pouvoir nous aider à grandir beaucoup plus, parce que nous sommes Radio WBGTP Power 9. Le nom indique clairement ce qui est caché, le grand or qui est caché derrière ce grand média. Donc, de ce fait, nous avons largement besoin de votre implication, votre générosité, votre sagesse, afin de pouvoir accomplir notre mission, ou afin d'arriver au sommet de la réussite. Nous sommes très, très, très fiers de vous parce que vous montrez dans un premier temps, w ap mache avè n, lè n gade ti videyo YouTube ki t ap di nou felisitasyon, e Radio WBGTP, felisitasyon. Travay plis, ou gentan fè konbyen de lè? E le grand mesye Matou eksplike. Li te di m, Kenny, monchè, fò m di w m renmen travay ou a, men sa ke YouTube di m. On jèn, fò m di non jèn gason pa la. Madam Oswald, mèsi pou apresyasyon, pou lanmou an, Mesye Oswald. Mèsi pou tout bagay, mèsi tout moun, mèsi tout moun ki vle enplike kòm de vrè òm pou ke nou kapab plizoumwen ede sosyete nou an arive bokou plis. Moun ki toujou rive bay soutyen. Alò ke nou pa fè videyo sa pou l di li frape, li bezwen soutyen de la part de pèsòn. Nou pa fè l, men nou fè l pou ke nou kapab di ke nou frape, n ap travay pou radyo w la, radyo 4x4 12 silenn 24 kawoutchou la, e se radyo WBGTP Pawòl 9, piske w pral twouve ke nou manke yon stabilite nan deplase yo, bagay sa yo, paske w konnen ke se bèt de sèn. Toutalè nou gen pou n gen bagay nan men nou. Akousou, lòske Mesye Oswald deja anonse ke ap gen bagay k ap tonbe, lè bagay va tonbe, w ap gade m se nan stidyo m ap frape avè w, kif kif. Batay la pa kanpe. Ouh! Batay la pa kanpe. M blese m pa gen dan. Wi, wi. Wi. Moun mwen, m renmen nou anpil, se konsa m ye, Kenny konsa l ye. Se pou sa ke lè m ap soufri w p ap konprann mwen. E dèfwa w ka ti pou pi gwo blofè du monde. Paske lè m ap deal avè w, kòman w konnen m ye, m toujou trè, m bagay, m senpa, m trè cool, m lan, lan, aji trè lan, bla pandansetan m ap di w boul verite. Mèsi tout moun, gran plezi paske w t ap swiv mwen. Mèsi pou kòmantè paske m konnen w ap kòmante, w ap swete m bon retablisman. Pa swete m li sèlman, ban m yon ti grenn abòne, ban m, gade, fè m pase a 1000 moun la pou n rekonpanse m. Si n rekonpanse m, fè m pase a 1000 moun pou m monetize. Kounye a la blend 1 2. Rekonpanse m nan videyo sa a, si n renmen m tout bon vre. E si n gade n pa renmen m, nou pa apresye m, videyo a fè 10 views, 3 views, 2 views, m ap tou di se t on plezi paske fans radyo WBGTP Pawòl 9 yo pa renmen Kenny DJ Oswald, chache yon lòt moun pou l. Fò m di w byen, gen bagay k ap kuit nan kwizin nan, deja deside pou fè m di a. Ou pral twouve de ribrik. Jodi a n ta pral pran yon ribrik pral etan d'intérêt sur la santé je crois. Et surtout en ce qui a trait nan ki branch nou ta prale avèk kesyon de, ah, comment dirais-je, infection urinaire. Se sa ke nou ta pral pote la pou m panse ke sa ta trè enpòtan. Mèsi tout moun, gran plezi paske w t ap swiv nou. Kenbe la pa lage. Demen n ap nan operasyon. Nou swete ke w priye pou nou pou ke n kapab soti ak doulè yo, sitiyasyon difisil de tout sòt. Mèsi Bondye ki bay lavi a. Tchaw.